Mwen espere nou anfòm. On ti obsèvasyon, mwen ta rekòmande nou menm k ap viv nan kay ansanm, kominike. Paske kominikasyon pèmèt rezoud anpil, anpil pwoblèm. Li pèmèt evite tou anpil pwoblèm. La, s on ti rekòmandasyon a moun k ap resevwa Ayisyen parèy yo ki benefisye de pwogram Biden. Ok. Nou konnen viv nan kay a moun pa janm fasil. Menm lè se pitit pa w, menm lè se manman w, papa w, gon laj ou rive, li difisil pou adilt kowabite. Pa gen mal nan sa non, paske se chak moun gen mantalite pa yo, tanperaman yo, lang ak dan konn mòde, se nòmal, ok. Men, m ap mande nou menm ki deja enstale nan peyi etranje epi ki oblije resevwa yon moun, ke se ou ki te voye chèche l, ke se par la force des choses, ke se lakay ou li vini ateri, ou bezwen gen plis pasyans, ou bezwen gen plis byenveyans, ou bezwen gen plis tolerans. E pwochènman, m ap vin pale avèk moun yo menm ki vini an. Men pou le moman, m ap pale avèk ou menm k ap resevwa. Ok? Pa chita nan voye pwent. Ok? Pa fè moun nan santi l pi pa alèz. Paske sètènman, moun nan li menm, ey, li kite abitid pa l tou. Ok? Se yon sikonstans ki fè l oblije vini. Menm si w ta tande yon moun te vle vin rete aletranje, souvan se pa nan kondisyon w wè l vini an, se pa konsa l ta vle fè l. Gen de fwa moun nan ta renmen tann ke li pare pou l fè sa. E menm lè w pare, ou pa just pare depi tout pòt ouvè, ok? Gen de moun se krèm moun yo ye, gen de moun se tankou yon zanj Bondye voye ki te deja la, kòmsi m ta di w ki ouvè pòt yo, ki akeyi w avèk tout kè yo, ki mete tout sa yo genyen o sèvis ou, ki fè tout sa yo kapab pou ou. Gen de moun ki vle fè l tou, men ki pa gen mwayen pou fè l. Men gen de moun tou ki just deside gade non. Ey, si l te pran imilyasyon lè l te vini, si l te redi lè l te vini, enben fò l fè moun ki vini an redi tou. Fò l ba l imilyasyon menm jan an tou. Sa pa nesesè, ok? Paske lavi a gen sipriz ladan l. Ayiti n ap kouri kite kounye a, nou pa janm konnen demen gen dwa e ladan l n ap kouri tounen. Lemonn ap vire, ou pa janm konnen. Nou ka ri sa m ap di jodi a, epi nan 5, 10 an nou di, o, apa l te konn sa l t ap di. Ok? Donk lè n ap resevwa moun, atansyon, pa voye pwent. Gen de moun k amize yo, rele Ayiti ap rakonte tout bagay ki pase moun nan. Moun nan vini avèk anpil ineksperyans, paske se yon lòt sistèm, se yon lòt sosyete. Pran tan w pale avè l. Epi sitou piske se lakay ou l desann, ba l kondisyon w. Di l men kisa w renmen, men kisa w pa aksepte, men kisa w vle, men kisa w pa vle. Men gon jan pou w di l, ou pa bezwen ap fè l malonèt, ou pa bezwen ap imilye l. M ka konprann ke jan m di nou an, kowabitasyon pa fasil, men ba moun nan yon chans. Ou ka pale avè l yon premye fwa, bon se vre ke li anniye pou ap fè granmoun obsèvasyon, men nan moman pa gen afè de granmoun, se yon afè de sovkipe, se yon afè de yon moun k ap chèche lavi, li vin ateri devan pòt ou, gon jan pou w akeyi l, gon jan pou w pale avè l, lè w ap ba l yon ti moso manje, gon jan. Si w kapab ede l nan demach l ap fè pou l ka jwenn papye l, pou l ka al travay, ede l. Si w pa ka ede l, ba l bon eksplikasyon. Sinon, mete l an kontak ak yon moun ki ka fè sa pou li. Ou pa bezwen ap rele fanmi, rakonte sa k ap pase. Ou pa bezwen ap voye pwent. Ou pa bezwen se lè sa a pou w ap di, vire tounen, w gon ki pa ka fini, w ap di kòmsi, o, mezanmi, mwa pase lè konsa, m t ap fè sesi, m t ap fè sela, kounye a. Pa fè sa, ok? Pa fè sa, paske moun nan, se paske sitiyasyon an oblije l vini devan pòt ou. Men lavi an se yon boul li ye, l ap woule, ou pa ka konn demen, ok? Pran pasyans, bay plis tolerans, bay plis lanmou, li difisil. Mete disiplin, ok? Paske jan m di w la, kounye a m pale avè w, ou menm k ap resevwa, men m ap pale avèk moun yo tou apre nan pwochen videyo, paske gen anpil moun vrèman ki demeplè, gen moun ki ba w vrèman repiyans, ou pa gen lechwa, ou oblije separe avè yo. Ou konprann? Men li toujou bon nan lavi an, lè w ap pran yon seri de desizyon, ke a okenn moman ou pa gen remò, ke a okenn moman ou pa regrèt pou di kèt, pito m te fè sa yon lòt jan. Anvan menm ke w gen remò a, pran tan w, respire, pa kouri pran yon desizyon, pa kouri bay yon repons, ok? Met nan tèt ou ke, ey, sa te ka rive tou, se mwen ki te nan sitiyasyon sa a. Epi gade pou wè kòman w kapab jere sa pi byen, paske tout Men si gen yon moun sa te pi di pou li. Vin jwenn ankò si se yon moun ki deja kouri kite kote li te rete oubyen ki te kite yon kote deja k al yon lòt k ap trenbale, ki vin chwe lakay ou. Ou p ap pèdi sa. Si w ba l bon jan, ou p ap pèdi sa. Si w trete l byen. Paske pa bliye, sa w ap fè pou li a se yon semans li ye, ap gen rekòt. Oke? Mwen byen di wi, gen sa yo rele w à l'impossible nul n'est tenu. M pa pale w de yon moun ki enposib, ou pa ka viv avè l. Men si gen mwayen pou n viv, se yon ti soufrans pou w pran nan youn nan abitid ou yo, ki p ap long, paske fò moun nan al travay, fò l kòmanse wè kote pou l degaje l, pran ti pasyans avè l, pale avè l, kominike avè l, di l sa w pa renmen, di l sa w renmen, di l kòman w ta renmen tèl bagay fèt de preferans, depans pou l fè nan kay la, pale avè l, men pa chita fè moun pou li, pa chita kritike l, w ap di w moun nan granmoun li konn sa pou l fè, li pa oblije konn sa pou l fè. Sonje ke sosyete yo diferan, sonje ke gen de moun ki kite Ayiti, kote yo te rete a, yo gen dwa te lwe yon kay, yo pa t konn afè kouran, yo pa t konn afè dlo, paske nan katye a e kòbèlann, nan katye a yo pran prizon tiyo, epi tout bagay vini. Donk moun nan pa konnen afè bil. Sonje ke afè manje, moun nan kòman l konn jere, se au jour le jour, si se nan mache a l al pran bagay yo. Gen de bagay li pa konnen, pa met nan tèt ou ke moun nan konnen. Menm si w panse ke l konnen, menm si w konnen l te gen kay pa l li t ap jere, ou pa fòseman konnen ki jesyon l t ap fè. Pale avè l, oke. Lè w kominike, jan m di w lan, gen de pwoblèm ou ka evite. Lè w kominike, gen de jan ou kapab jere bagay yo. Epi si moun nan ap fè siseptib, ou ka klè avè l pou di l sa, pou di l, ey, se pa ke m ap fè w lalwa, e pa ke m vle fè w mechanste, men fò w konprann mwen menm mwen prese, mwen menm mwen gen aktivite pa m, mwen menm mwen gen estrès pa m. Ann eseye met tèt ansanm pou nou fè bagay lan mache annatandan ke w pran ka pou w, men fò w gen bòn volonte tou. Pale avèk moun nan o depa pou l konnen ke, ey, kay ou se pou ou, se ou k ap mennen. Men, li menm li la, li gen responsabilite tou. Si w kominike avè l, l ap konprann. Si l bliye, ou fè l yon rapèl. Si l fè movèz fwa, lè sa a w ap pran yon desizyon. Men jan m di w la, tèt ou ap anpè, kò w ap anpè, paske w konnen w pa t fè moun sa abi a okenn moman, paske w te pale avè l, ou te eseye kominike, ou te fè sa w te gen pou fè. Oke? Resevwa moun nan respè, respekte dinite moun nan, respekte sitiyasyon an, respekte moman an. Paske lavi a mennen l la. Oke? Men nou pa konn kòman lemonn ap evolye, nou pa konn ki sa k ka pase. Epi demen nou menm se yon lòt kote nou ye. Pa janm di jamè, pa janm met nan tèt ou. Paske kounye a w byen, epi sa ap rete konsa tout tan. Non. Se pa menas, se pa tankou m ap di w mwen pesimis, non, non, non. Se jis m ap di w ke nou menm k ap soti Ayiti, e tankou nan okenn moman pa t panse ke yo t ap janm vin devan pòt kay moun, yo pa t janm panse ke yo t ap oblije kite kay yo. Men lavi a fè l konsa. Donk fè prèv de plis konpreyansyon, de plis konpasyon.